Mezanmi, papa, vant la fè m mal. Tèt la fè m mal, papa. O, papa. M pa konn sa pou m fè. Tèt mwen ap fè m mal, mezanmi, vant mwen, se kè m k ap rache. Gad toutan m ap kriye, sa m fè m ap peye. O Bondye, gen pitye pou wi. Anpèchman, pran kouraj. Papa, m pa kapab ankò. Anpèchman. Vant la fè m mal, papa. Tèt m ap fè mal. Kò m pa bon, papa. Bagay sa ban m pwoblèm. Fò m fè yon jan nan sans sa. Pacha. Papa. Sa m ta fè Bondye? Wi. Alo! Wè, Ti Andre, kote w ye la? E m gen bezwen w. Vin kote m kounye a, tande. Oke. Wi. O Bondye. Vant ou toujou ap fè w mal, en? Tranche. Hou, bagay sa se yon pwoblèm, se yon pwoblèm. Founi je mwen. Founi je mwen, gade pou mwen gade yo. Founi je mwen. Founi je mwen, gade pou mwen gade yo. Kòman ye pitit mwen? O, o, o. Kòman ye pitit mwen? Men se Ti Andre m te rele, genlè se yon lwa ki vini. Depi lè w t ap pale ak lwa la. Depi lè sa. A, tou sa vini. Se kiyès ki la menm? Se kiyès ki la? Kiyès menm? Mèt Ogou! O, men se mèt Sa mizèrikòd, mezanmi. Sa ti Jovi a gen? Li gon vant fè mal. M pa konn si se nan pwazon l pran, m pa konn. Ou kwè se vant sa ti Jovi a gen? Tèt fè mal, tèt fè mal. Se yon zonbi ki la wi. Se sèt zonbi yo voye sou ti Jovi a wi. Zonbi. Fèmen bouch ou! Fèmen bouch ou! Men gade, men. Fèmen bouch ou! Men pa bay kou, se pitit mwen wi. Se zonbi a k ap pale la fout di ou gason! An kòmsi se yon zonbi ki la? Se yon zonbi k ap pale, li gen sèt zonbi sou li. Papa, e pa zonbi e pitit ou la wi. Li gen sèt zonbi, se yon zonbi ki sèt zonbi sou li. Fèmen bouch ou! Pa bay kou. Fèmen bouch ou zonbi! Fèmen bouch ou! An kòmsi se yon zonbi ki la? Se yon zonbi ki la. Papa, Anpèchman e pa ou menm, anpèchman. E mwen menm wi. Manti e pa ou menm. Manti se yon zonbi. Se yon zonbi ki la, se yon zonbi. Se yon zonbi. Ebyen, fè yon jan, voye zonbi a ale pou mwen non. Mezanmi, papa, e vant mwen a tèt mwen k ap fè mal. M pa gen zonbi. Li pral kale zonbi a. Se yon zonbi. Mezanmi, papa. Men, papa. Jeneral yo gou, men l ap di papa wi, sa vle di. Talè. Donk, kòmsi se zonbi k ap rele m papa? Zonbi sa? Gason. Kounye nèg la kounya pa manyen frèt. Nèg la kounya se nèg la kounya. Lè w pran nèg la kounya ou mele l avèk nèg Jakmèl, pa gen tenten nan sa. Ou konprann? Papa se mi. Se anpèchman w ap bat, se pa zonbi non. Se yon zonbi rizèz ye! Zonbi rizèz! Mezanmi, se vant mwen avèk. Fèmen bouch ou zonbi! Fèmen bouch ou! Se yon zonbi rizèz ye! Ajenou zonbi! Zonbi ajenou! Papa m pa zonbi non. Men l ap rele m papa, men l ap rele m papa wi. Se pa zonbi non ki la. Hein? Se zonbi m di w. Enben voye zonbi a ale, mwen pa bezwen ba l kou. Papa, kote m soti? Kote m soti? Men papa m la, m pa sot okenn kote. Apa w la? Men papa m wi. Kote w soti zonbi? Papa m, men papa m la, papa. Zonbi kote w soti? Enben, e la mwen ka papa m pa wè. E pa fè mal. Oh. Zonbi kote w soti? Enben vant mwen a tèt mwen ka fè mal wi. Fon jan voye zonbi a. Se nan savon zonbi sa soti wi. Yon kote. Anpèchman, se pou. Anpèchman. Fè bouch ou. Se nan savon zonbi a soti wi. Se sèl zonbi ki gen sou li la wi. Enben wè si w te ka voye enpe ale non. Se poutèt yon ti tè wi yo voye zonbi a sou li. Se sou ou yo te voye li gason. Oh, poutèt tè mwen twò fò, se sou ti tyovi a l antre. Oh, gad ti tyovi a. Sa vle di. Fè bouch ou zonbi! Zonbi an ki ba l vant fè mal la. Hein? Wi. Enben voye enpe ale non. Wi. Kite men l ap rele m papa wi. Fè bouch ou zonbi! Ok, ok, mezanmi. Gentan gen de kale la. Papa, m pa gen anyen sou mwen. Gentan gen de kale la. E vant mwen a tèt mwen k ap fè mal, papa. Eh, zonbi! Wi, wi. W ap trangle m wi. W ap toufe m wi. Ebyen, ou menm, l ap antre sou ou wi. L ap antre sou ou wi, si w fè l. L ap antre sou. Layite. M pral met sou mwen toujou. Pou w tire. se zonbi yo. Li voye 3 ale la. Ah bon, ok, li byen bon. Rete 4. Ok. Lòt 4 yo. Lòt 4 yo, mwen konn kote yo sòti. Sa yo pa sòti Ansavo yo menm? Sa sòti Okay. Pa gen pwoblèm non, m ap tann ou. M ap vin sou li, m ap vin sou li gason, m ap vin sou li. Papa, e vant mwen atè konsa ap fè m mal. Anpèchman, e zonbi yo, anpèchman. E se zonbi ye. E koko m mouri deja. Men sa l di la menm, hein? Papa, vant mwen atè mwen k ap fè mal, papa. Mezanmi. Vwazen la, sa w gen la menm? Oh, kòman w ye la? Ah, nou poze, sa anpèchman gen la? Bon, se yon vant fè mal, yon tèt fè mal k ap ba l pwoblèm. Bon, kounye a m tande di se zonbi l genyen. Zonbi? Vant li ap fè l mal, tèt li ap fè l mal, yo di e zonbi. Monchè, tcheke yon doktè avèk ti nèg la, tande papa. Pase gen anpil espesyalis isi, tcheke yon doktè avè l, tande. Bon, m pa janm al lopital avè l non, men m kwè se sa yo di a se sa, se zonbi. Kounye a, zonbi, e Monchè, pa pale de zonbi, tande. M konnen zonbi ant la. Gade, gon gran doktè, m konnen yon gran doktè espesyalis. M ap rele l pou ou. Bon, pito m al dèyè l pou ou epitou pou l ka ba w sèvis, tande. Men ou mèt al dèyè l, wi. Enben oke. Anpèchman, se zonbi w ye? M pa zonbi non, papa. Oh. E mwen, papa, ou pa wè pitit ou? Mezanmi, mwen di se zonbi w ye, anpèchman, piga w manje m non, anpèchman. Vwazen, men misye. Bonswa, bonswa, bonswa. Wi, salut. Ok, se mwen menm se Blomay, se doktè Blomay. Vant mwen, tèt mwen. Ok, ok. Sa w genyen? Sa pase? Vant mwen fè mal, tèt mwen fè mal. Bon, vwazen, ou konnen m p ap ka rete non. Ok, bon, mèsi anpil. Ah bon, ok, pa gen pwoblèm. N a gentan pale. So, sa k pase menm? Vant li, tèt li ap pede fè l mal. Kounye a m tande yo di se zonbi li gen sou li. Bon, avan nou rive nan zonbi an, paske nou menm ou konnen se syantifik nou ye. Wi. E syans ki rele medsin nan, li okipe l de. Wi, de medsin. Ou konprann? Se m fè de medsin. Bon, kite l pale non. Ban m poze w kesyon. Alò, ban m mande w yon bagay. Èske w bwè, èske w bwè dlo ki pa trete? Sa vle di dlo ki pa malad? Non, sètadi dlo, pa egzanp, ki pirifye, an nou di, ki kòman, ki jan de dlo w bwè? Dlo sous. Dlo sous? Sous ale, e la n bwè dlo. Ok, ban m di w yon bagay. Èske ou mete tretman nan dlo a oubyen ou bouyi dlo a bwè l? Non, nou pa fè bagay konsa. Ok. Èske m ap poze w lòt kesyon ankò? Paske dlo a klè, depi l klè m ka bwè l. Ah, ah, non. M ap di w yon bagay, dlo klè pa vle di dlo pwòp. Ban m di w yon lòt bagay ankò. Èske nòmalman, lè tankou ou toujou fè ijyèn, ou lave men w aprè men w sal, èske ou toujou fè sa, hein? Nou pa jwenn manje a fasil, pafwa lè n jwenn li nou bliye si n te menm gen men nan bouch nou. Ah, monchè Jènjan, ban m di w bagay, ou gen anpil pwoblèm. Èske pa egzanp, lè men w sal, ou pa toujou pran abitid lave men w, bagay sa yo? Men sa m di w lè n sonje. Ok, bon. Ok, bon, fon ti rete dousman. M prale gade pou m wè kòman sa ye. Wi, konsiltasyon. Ok. Mezanmi, kounye a, e pa zonbi y ap konsilte la? E ou menm ki la, Non, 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 tande, se yon bagay syantifik k ap fèt la. Gade, respire pou mwen, respire. Kenbe souf ou. Relache l. Ok. Ale la ankò. Ok, lage li. Ok, se byen sa. Mesye, pèmèt mwen di w sa, pitit ou an, men pwoblèm li genyen. Li gen yon gran enfeksyon ke l pran. Alò, se sitou nan dlo, se yon mikwòb li ye. Ok? Donk, sa ke m ap fè pou li rapidman. Nan papa, enfeksyon vajinal. Enfeksyon sa a fè, m ap fè yon ti rektifikasyon, pa vajinal, se entestinal. Ok? Entestinal, se bagay nan entesten. Sa vle di sa pa menm nan yo. Men nan yo, ok, pa gen pwoblèm. Mwen m ap di sa an pasan, byen antandi, mwen pa nan klinik lan, men w ap bezwen mennen misye nan klinik lan, paske byen antandi, sa se just yon senp ti tès mwen fè pou misye. M gentan wè pwoblèm nan, men m pa ka detèmine a 100 pou 100 tout bagay yo. Sa w ap fè pou mwen, w ap mennen l nan laboratwa medikal, epi nou gen pou n fè l plis egzamen, epi pou nou kapab detèmine egzakteman kisa ki. Men antretan, l kapab pran grenn sa, ok? W ap pran youn maten, epi youn aswè, epi mwen si e sèten ke w ap jwenn soulajman, ok? Fòk ou mennen l nan klinik lan. Pa gen pwoblèm, m ap fè sa. Pa gen pwoblèm. Ok, m ap ba w kat mwen, epi si ta gen pli mal, w ap fè m konnen, dakò? M ka kòmanse pran depi kounye a? O wi, sètènman. Ok. Ok, sa se kat mwen. Ok, bon, anben, mesye Layite. Ok, pa gen pwoblèm non. Se yon plezi. Ah bon, ok. Pa mare bagay la nan gòj mwen pou m gen nan kale sa. Oh non, trè byen. Ok, bon, si w bezwen w ap. Mete l nan pòch ou. Kòmsi m santi vant lan kòmanse pa seyi. Oh. Papa, kòmsi m santi tèt la kòmanse pa seyi. Enben kòmsi zonbi yo ale. Pa konnen non, depi lè m fin bwè konprime a, m santi m bon wi papa. Ki kwè yo di se zonbi ou gen sou ou? Men m pa konnen e konprime a ki fè m santi m byen wi papa. Bon, korije! Li korije, timoun malelve. Yo pa korije w. Mwen kouche la m demare tèt yo byen. Hein? Kounye a vin wè zonbi a, vin mete sou konnen. An ou vin retire zonbi yo? Avèk baton retire zonbi. Papa, mwen menm, pandan m malad la, doktè a ban m konprime, m santi m fè mye wi. M santi m fè mye, papa. M santi m fè mye, papa. Se zonbi ak zonbi! Non, non, se pa, non, se pa zonbi la. N ap pale, wè, n ap pale nòmal. M santi m fè mye, papa. M santi m fè bon mye. M fè bon mye, papa. Wè m pa t ka pale, vant mwen t ap fè mal. Pandan Non, papa. Wè. Ajenou! Non, m p ap ajenou paske m santi m djanm kounya. Oh, bon, zonbi a pase sou ou. Sa w gen la, Ti André? Oh! Oh! Sanble se bos ou k kenbe m bò vant. Sa k pase? Ou santi w pa fò mal? Hein, sanble se bos ou k kenbe m bò vant. Oh, anpèche, anben pito m rele doktè a pou li. Ki bagay doktè sa la ye? Anben, ou te di se zonbi. Se lwa k kenbe m w ap pale de bagay doktè. Ou te di se zonbi, e pa zonbi non. Anben ou menm, kò la kay pa zonbi tou. La ye monchè, se lwa k kenbe m monchè. E pa lwa. Se yon bèf m te gen pou m te bay lwa m poko ba li. Ah! Alo? Wi, e, wi, se doktè Blomay. E gon lòt ka la ankò, vin kote m silvouplè. Bon, di se lè w ap di mete w. Ba l baton mwen. Wi, w vini kounya. Se bos ou k kenbe m bò. Ba l baton. Se bos ou k kenbe m bò. Oh, ok, mesye Layte ou te rele m, kòman, ki ka k gen kounya la? Bon, se zanmi m li ye, bon m wè li gon bagay k ap fè mal bò. Doktè, se bos ou k kenbe m, bos ou. Bos ou, non, tande, tande, tande. Ki kote k ap fè w mal la? Ok, ok. Non, se bos ou, doktè. Se lwa, se manje pou m bay lwa, doktè. Ah, pa enkyete w, pa enkyete w. Respire, respire, respire pou mwen. Ok, lache. Ale, ale ankò, ale ankò. Ok, bon, rapidman ban m di w, se yon gwo pòch gaz ki ap frape w. Bon, pou mwen menm, m kapab di w sensèman, m wè se yon èni ki, alò m poko ka detèmine egzakteman si se sa non, men m plis santi, paske lè w peze l la, wè, wè. Doktè, se bos ou k kenbe m la, doktè. Non, monchè, pa gen kesyon de bos ou. Se yon kesyon de yon pòch gaz ap devlope. Bon, ban m di w, kòman w manje? Bon, m manje yè, m jwenn. Ok, bon, ok, apre sa, men kisa, ou plis bwè ji, kisa w bwè? Se kleren m bwè, wi. Ah! Di! Ou bwè kleren di. Bon, ou pase w ap oblije fè yon ti ralenti. M ap di w bagay, wè. Oh, doktè! Ralenti sou kisa? Sou kleren. Oh, doktè, wi. Yon ti leve, yon ti leve, yon ti leve. Ban m di w bagay. Kleren an, tout sa ke yon moun ap pran, ou pa dwe abize l. Ou manje twòp, se yon mal li ye pou kò w. Ou bwè twòp, se yon mal li ye pou kò w. Espesyalman kleren an, ou pa ka. Doktè, m pa ka manje, se kleren an m ka bwè. Non, non, non. Se li k vi m kounya. Kò a bezwen manje, kò a bezwen manje. Alò, mesye, men sa k pase. Men sa m ap konseye w pou w fè. Sitou pou ka pa w la. Non, ok, se yon gwo doulè w genyen, wi. Sitou pou ka pa w lan. Ou bezwen vin nan klinik lan rapidman, epi nou kapab fè tout rès dyagnostik yo pou ou, ok? Donk, men, e ou menm tou w ap bezwen kontinye swiv tretman, ok? Li gentan bon, li gentan bon, se sa pa li, li gentan bon. Felisitasyon. Ou pa gen pwoblèm. Bon, e, bon, e, ti André, ou kote di se zonbi li gen sou li menm, en? E kote di se zonbi li gen? Depi moun vin lakay mwen, se zonbi m di yo gen. Bon, de tout fason, m ap ret tann nou nan klinik la, ok? Li pa t voye rele nou. Li pa t voye rele nou. Dayite, monchè. Gen anpil moun mwen touye nan afè bagay zonbi sa wi. Zonbi moun yo maladi lopital yo genyen wi. Pou kounya la ou menm ou fè. Ba yo vye remèd, vye bagay fèy, ba yo bay remèd pou yo. Ba yo baton, ba yo baton. Ba yo baton. Anpèche mwen, padone m, anpèche mwen. Se sa k fè yo di, lè w malad, fò w tcheke doktè. Enpòtan, enpòtan. Se kou la gon pwoblèm la ou pa janm santi anyen epi se aprè 5 an. Mwen konnen se dyab ki kenbe m, se lwa ki kenbe m epi se èg. E wè kèk vye gaz wi. Se ka doktè m ale. Mezanmi. Men ti André banm di w. Ok, padone. Ou pa bezwen pè ti André. Menm labib di sa. Fò padone peche. Wi, se sa. Men nou menm antre lòm, gon bagay lèzòm di. Alelouya. Alelouya tou. Se sa ti André. Ou pa bezwen pè. Men antre lòm gon bagay ki di. Sa lòm fè lòm. Non monchè, Bondye pa. Ou sonje sa te fèt?